Pas besoin d'être chrétien pour avoir la pudeur morale. Non. On n'a pas besoin d'être chrétien pour avoir la pudeur morale. Poukisa videyo sa? Videyo sa se pa rapò avèk sa ke mwen konstate, n ap konstate, mwen menm mwen konstate, ou menm ou konstate, kit ou te, kèlkeswa kategori ou ye a, ou konstate sa ke k ap travèse rezo sosyo mentnan, pli patikilyèman sou TikTok. W ap gade de jèn fi ke paran yo envesti nan yo, paran yo te mete yo lekòl, men non, menm ke w pa t al lekòl, se pa lekòl ki aprann moun gen dinite, se pa lekòl ki aprann moun pou gen sa k rele pidè moral, pou genyen sa k rele yon moralite. Men non, w ap gade de jèn fi ki timid, ki pran devan yo, hein, ki pran devan yo, k ap pibliye l sou rezo sosyo, sou TikTok, epi k ap ekri. M tonbe sou yon videyo sou, li ekri yon jenòm, petèt si se yon enfliyansè, et j'en passe, epi pou l di èske w wè m byen fè l. Yon challenge, m kwè, bon m pa konnen moun yo. M pa konnen jan yo rele l la paske m pa konn patisipe nan bagay sa yo, m pa konn patisipe. Ki rele deran, y ap bay deran. Kounye a tout tonbe nan griyen pati entim yo sou rezo a, y ap bay deran. Gade mezanmi, lè w panse se deran w ap bay pou ka fè views, petèt pou touche yon ti kòb nan ane 2025. Petèt nan 2025 lan ou ka gen 24 an. Petèt ou ka gen 16 an, petèt ou ka gen 15 an, petèt ou ka gen 12 an, 13 an, etc. M pa konnen ki laj ou gen. Men m ap di w, aprè 5 an ankò, w ap an 2030. Gade lavi pral ba w deran. Paske ou aple pou vin gen pitit. Kote pitit ou pral wè imaj ou. Lavi pral ba w deran paske w ka bezwen yon bagay nan peyi Dayiti ou pa kapab. Lavi pral ba w deran lè ou panse ou pral gen yon pèsonalite kote ou ta renmen yon, ou mèt ta vin sa w ye a ou p ap gen enpòtans ankò. Dayè Ayisyen, Ayisyen pa konn bliye. Kèlkeswa bagay ou fè jodi a kon ou vin rive nan yon nivo, yo gen yon bagay yo pral fè pou ou ke y ap pran videyo a pou yo raple w li. Ban m raple w. Jovenel Moïse potko prezidan. Que son âme repose en paix, notre cher président. Li potko menm moute prezidan. Nou pa t janm rekonèt li, pa gen pèsòn ki te rekonèt li. Ah, pa t gen moun ki te rekonèt li. Lè l vin prezidan, mezanmi, w ap gade ti foto, w ap gade ti foto depi lantikite. Ha! Se yo yo vin pibliye. Yo vin pibliye yo, poukisa yo vin pibliye yo? Yo vin pibliye yo pou yo raple l pase l. Enben, ou menm k ap griyen dèyè w jounen jodi a sou rezo a. Ou menm ki pa konnen kòman pou mete rad sou ou, kòman pou abiye, ki pèdi moralite w demen. W ap bay deran jodi a? Byen bay deran, bravo. Paske demen si Dye ve, lavi gen pou l ba w deran.